Bonjou, bonswa avèk ou menm k ap swiv mwen sou chanèl YouTube mwen an, m ap di nou ankò yon gran mèsi. Mèsi avèk tout moun ki toujou la depi nan premye kòmansman jiska mentenan. M ap di nou yon gran mèsi ankò. Mèsi avèk tout moun ki ede m avanse kounye a mwen a 1500 abòne. M espere ke anvan mas antre fò m gen 2000 abòne. E m konte sou nou, m kwè nan nou. M konnen n ap ede m avanse, n ap ede chanèl la grandi. E nou pa bezwen regrèt si nou abòne avèk chanèl mwen an. Nou p ap regrèt. Non jamè. Non. Sa se si. M konnen nou p ap regrèt. Haitian Pearl gen yon lanmou ki san parèy pou nou. Yon lanmou ke li pa ka mezire. Ok? M ap toujou di nou sa nan tout videyo m yo ke m renmen nou. Mwen renmen nou, nou renmen m tou. E m fyè de nou, m konnen nou fyè de mwen. Ok. Jodi a de kisa m vin pale? Ey, granmoun sa toujou ap ban m pwoblèm. Depi l wè m pral fè videyo, li toujou soti pou l ban m pwoblèm. Kite m pale, ti madanm. Ok. Jodi a de kisa m vin pale? Souvan, m vin pale de relasyon. Kòm dabitid, nou toujou konnen, m toujou pale de relasyon. Sitou renmen a distans. Yeah. Dèfwa ou konn renmen avèk yon moun, swa ke moun nan ale Ozetazini oubyen moun nan Chili, whatever, nenpòt kote, ok? Sa vle di renmen sa a distans. Lè ke renmen sa a distans, li mande anpil pasyans, li mande sajès, li mande enpe tolerans tou. Èske tu konpran? Yeah. Lè ke w renmen avèk moun nan, li ap viv lwen w, fòk ou, menm lè ke w pa gen tan se vre, men fòk ou toujou ekri l yon ti mesaj. Epi lè moun nan ekri w, ou sipoze reponn. E ke si ke w pa renmen l tou, pa meprize l. Men ou konprann, lè ke w renmen avèk yon moun, li ap viv lwen w, ou konnen soufrans sa genyen. Lè ke moun sa ap veye ti mesaj ou, l ap veye lè l ekri w, l ap veye lè l ekri w pa reponn, oh, sa se yon pwoblèm. Men siy ki pwouve w ke moun nan pa renmen w tout bon. Premyèman, lè l ekri w, li li mesaj la, sa ka pase 2 ou 3, sa ka pase 2 a 3 semèn, li pa reponn. Èske tu konprann? Tande byen sa m ap di nou wi. Siy ki pwouve w moun nan pa renmen w, moun nan pa bezwen w. Fò w konnen sa, fò w wè sa, fò w santi sa ke l pa bezwen w. Gade ta menm. Enhen. Lè w ekri l, li pa reponn mesaj ou vit. Li li mesaj la, li pa reponn li. Lè w rele l nan telefòn, si w renmen avèk yon moun, se ke w konn lè l p ap travay, lè l nan poz, lè l pa nan poz. Si w rele l nan, lè l nan poz, li pa pran apèl la, li refize w li. E ou fè sa chak jou, li fè l menm jan. Li pa bezwen w cheri, kote l pral avè w. Lè w rele l jou l ta resi pran telefòn nan, li agase w, li eksite w, li pale avè w mal, jòs pou w fache. Sa l bezwen w? Non, l pa bezwen w cheri. No! Pa met sa nan tèt ou, l pa bezwen w. Epi tou, kan w ta gen yon pwoblèm oubyen w ka rele l pou w esplike l li, wouch. Li santi l demeplè. Li santi kè l pa kontan paske w ap pale avè l. Li pa renmen w cheri. Lè w wè l ap vin pwopoze w ke se tan l pa gen ki fè l pa janm ekri w, se tan l pa gen ki fè l pa janm rele w la, kòman? Li pase tout letènite l nan travay la. Li nan travay la, l dòmi, l al benyen, l al fè tout afè l. E menm si ke li ta pase tout letènite l nan travay la, men menm yon minit poz li genyen, nan minit poz la fò l ta di cheri comment vas-tu? Est-ce que tu as mangé chérie? Qu'est-ce que tu fais là? Hum? Fò l ta di w sa, menm pou yon minit. Omwen w a santi w gen yon moun k ap panse avè w. An ou chak tan ou rete la w ap di cheri, mennaj mwen pa gen tan, e sa k fè l pa janm rele m, e sa k fè lè m ekri l li pran tan pou l reponn, e sa k fè lè m rele l li mal pou pran telefòn. Ou konnen w gen yon mennaj cheri bat dèyè w. Bay dèyè w de tap cheri ou pa gen mennaj. No. Si w konprann sa m di w la, ou tande? Depi w wè e konsa l ye avè w bay dèyè w de tap ke w pa gen nèg oubyen w pa gen fanm. Moun nan sipoze gen yon ti, yon minit tan yon jou pou l di w cheri kòman w ye, kisa w fè, kisa w regle, kisa w manje, kisa w fè, èske w ok, èske w byen. Fò l mande w sa yo. An moun nan lage w nan savann nan la, w ap galope, li pa konn si w egziste, epi w met nan tèt ou gon mennaj k ap viv aletranje. Ale ti cheri gade, met granmoun sou ou tande. Haitian Pearl ki di w sa. Met granmoun sou ou. Li pa bezwen w. Li pa renmen w. Tout siy sa yo se siy ki montre w ke li pa renmen w. An, kòman pou ta fè renmen avèk yon moun? Dabitid, gason toujou konnen depi w renmen avèk fi a, ou pa dwe l non. Ni fi a tou, fi a ka fè gason an kado, gason an ka fè fi a kado. Vèsi, vèsi vèsa. Ok? L'un l'autre. Pa gen kesyon se fi k ka fè gason ka, se gason k ka fè fi kado, fi pa ka fè gason kado. Si l fè w kado, ou ka fè l kado tou. An, moun nan pa janm konn si w egziste de tout fason, epi w di w gon mennaj. Gade cheri, met lan tèt ou, ou selibatè. Ou pa menm selibatè angaje. Ou se, ou selibatè nan nan lari a, ou selibatè, jan m ka di. Pou, ou pa gen nèg, ou pa gen fanm. Moun nan pa janm ekri w yon jou, l pa janm rele w nan telefòn yon jou, l pa janm mande w kòman w ye yon jou, l pa janm konn sa w regle yon jou, epi w di w gen mennaj. Ou pa gen mennaj! Se sa Haitian Pearl di, ke w pa gen mennaj. Fò w admèt, fò w konprann sa, ke w pa gen mennaj. Yeah. A vle di, paske moun nan ap viv a distans lan, li pa ka ekri w yon minit. Okontrè, se lè n ap viv lwen an, Se lè sa pou nou kominike pi souvan, pou nou ekri lòt pi souvan, byen ke youn nou youn lòt kapab okipe, men kanmenm ap gen yon minit pou di chéri je t'aime, pou di chéri tu me manques. Ah, ap gen yon minit sa kanmenm. Si pa genyen l, pa gen lanmou. Si w pa janm jwenn yon jou lan sa pou nèg la gen yon ti tan pou l ekri w, pou l mande w kòman w ye, pou l fè kè w kontan, pou l fè ti tèt bat, Ou mèt konnen ke ou pa gen mennaj. Jan ke Haitian Pearl di a, ou mèt met nan tèt ou ke ou pa gen mennaj. Se sa m te vini pou m te di nou. Lè nou pran pòz nou gon mennaj aletranje, li pa janm kwè, li pa janm konn anyen de nou, li lage nou nan savann nan, nou menm menm n ap touye tèt nou maten, midi e swa, nou gen nèg lotbò. Kote w pase w jwenn nèg ou gen nèg lotbò a? Kote w pase w jwenn ou gen fanm lòt bò? Moun nan pa janm mande w pou yon jou, li pa janm rele w nan telefòn yon jou e kòmsi li di w li pa gen tan. Ale! Al met kote w deyò, yon kote w chita ti pitit. Met granmoun sou ou tande cheri. Se sa Haitian Pearl vini pou l di nou. E Haitian Pearl ap di nou ankò li gen yon lanmou ki san parèy pou nou, se sa m te vin di nou. Ok, pou nou aprann konnen lè yon moun pa renmen nou. Dakò? Souvan moun sa w konn wè w ap meprize a, demen si Dye ve se li menm ki te kapab ouvè yon pòt nan lavi w. Epi tou, sa gen yon pwoblèm, lè ke w reponn moun nan renmen twò vit, li pran kè w pou l fè sa l vle avè l. Lè w ba l kè w twò vit, li pran kè w pou l fè sa l vle avè l. E sa se yon ti konsèy ke nou dwe konnen. Depi gason wè w twò fasil, li pa pran w pou twal pye l, l ap pile pye l. Depi l wè w renmen l, depi l ap koze avè w, li wè w reponn li pip, bon li pa pran w pou anyen. Fò w fè l pase mizè cheri. Fò w fè l ranpe. Fò w fè l pran sak li pou l moute sou lamontay. Ok. Fò l moute sou lamontay. Fò w fè l ranpe cheri. Fò w fè l pase mizè. Gason renmen sa. Tank ou fè l pase plis mizè, lè sa l ba w plis respè. Ok, Sean Pearl ap di nou ankò li gen yon lanmou ki san parèy pou nou. Yon lanmou ki si fò, yon lanmou ke l pa ka mezire. L ap di nou ankò, pa neglije abòne avèk chanèl la, pataje videyo, envite zanmi w, fanmi w, sè w, frè w vin gade. Epi, ban m yon like, epi ban m yon ti kòmantè. Eke se sa ke m bezwen nan men nou. M pa bezwen plis lòt bagay, m pa bezwen lajan, m pa bezwen anyen. Epi bay Haitian Pearl love. Haitian Pearl li menm ap travay pou nou pou li vini avèk nouvo bagay. Jan nou wè l la e pa konsa l ap rete, ap gen nouvo bagay ki pral vini. Prepare nou pou nou ka jwenn ni. Dakò! Mwa! Babay! Ti bout zong yo byen lèd. Yeah!